kapab pèdi tout bagay nan lavi, men si w pa pèdi tèt ou, li posib pou rekòmanse. Paske nanpwen pi bèl reyalizasyon yon moun kapab rive fè nan lavi l, lè w aksepte ou tonbe, ou pran kouraj ou leve, epi w rekonstwi lavi w. Byenvini a Randevou avèk Patrick. Randevou avèk Patrick se yon seri de videyo ki sou devlopman pèsonèl ak sante mantal. M ap envite w, jis avan nou antre nan sijè a, pou w kapab abòne avèk chanèl la, paske se ansanm pou kominote a grandi. Envite yon lòt moun pou w kapab fè sa. Pataje videyo yo avèk yon zanmi si w estime sa nesesè. Epi like li pou ke algoritm nan pèmèt plis moun rive vizyone videyo sa. Jodi a mwen vle pran yon ti tan pou m adrese m a chak grenn Ayisyen, ke ou t ap viv an Ayiti, ke w ap viv nan dyaspora. Le pli souvan, ou toujou ap di ke pa gen espwa, lavi fini, ou dezespere. Mwen vin di w ke gen posiblite pou w reekri yon nouvèl paj distwa. Se pou rezon sa, mwen vle pataje avèk ou 3 eleman ki kapab ede w nan pwosesis rekonstriksyon sa. Premye kle a, aksepte doulè ke w ap andire a, men pa lèse l defini w. Paske lè w ap soufri, sa pa fè de ou yon moun ki fèb. De menm ke lè yon moun ap kriye, sa pa fè de li yon moun ki fèb. Men li ekstrèmeman enpòtan pou ke lè w ap soufri, ou pa kite doulè sa li rive domine w. Èske sa pa rive nan antouraj ou wè gen de moun ki pèdi tout sa yo posede nan lavi, yo pèdi fanmi, yo pèdi travay, yo pèdi lajan, yo pèdi kay, yo pèdi tout bagay. Men, aprè kèlke tan, ou wè moun sa, li rive resòti tèt li. Koulye w ap poze tèt ou kesyon, kisa k pase? Ebyen, se paske tou senpleman, moun sa, li pa, li konsyan ke l ap soufri, men l pa lese doulè a defini l ni pote l ale. Okontrè, li pran doulè la, li sèvi avèk li kòm yon enstriman pou rive rekonstwi lavi li. Paske se pa doulè a ki vo, ki fè plis efè nan lavi w, men se sitou mantal ou, kòman w sipòte l e kòman w kapab rive simonte sa k ap pase w la pou w ale de lavan. Dezyèm kle a, redefini valè w. Ou pa sa w pèdi a, ou pa sa y ap di de ou a, ou se sa ou chwazi pou w kapab devni an. Paske yonn nan bagay mwen vle w konprann, se ke dignite w, li pa depann ni de lajan, li pa depann ni de sa moun ap di de ou, li pa depann de menm pase w, men li depann de kisa ke w pwojte pou w kapab vini. Li depann osi sou kisa ke ou konprann de pwòp tèt ou. Paske pa gen moun k ap defini valè w pou ou, sinon ou menm ki pou met valè sou valè w. Aswè a, m ap envite w pou w kapab pran yon ti tan, reflechi, ekri 3 bagay ki fè fòs ou, kapitalize sou yo pou w ale de lavan. Paske ou fèt pou w briye, ou se pwòp limyè w, briye toutotan ou kapab. Twazyèm kle a, konstwi yon nouvèl vizyon. Ou kapab lwen peyi w, ou kapab lwen mezon w, ou kapab pa gen lajan osi. Men si ou gen yon vizyon, ou gen direksyon an. Paske kisa yon vizyon ye? Yon vizyon se limyè enteryè ou k ap gide w, k ap klere w nan fènwa, nan obskirite. Se sa ki vizyon an. E se pou rezon sa m ap di w, ou pa bezwen gen tout bagay pou w rekòmanse. Fikse tèt ou dè objektif. Apateni a dè klèb de moun ki gen dè vizyon, ki anime de vizyon pozitiv. Bati yon plan pou lavi w, paske pa gen reyisit san yon plan. Se plan sa k ap pèmèt ke ou mye bay tèt ou nouvèl direksyon sa. Epi, li enpòtan pou ke chak jou ou pase an revi kisa ke ou reyalize e kisa ke ou konte reyalize pou ranfòse sa w fè a e rive konnen siksè total la. Mwen di 3 bagay. Mwen di premyèman, aksepte doulè ou, men pa kite l defini w. Dezyèmman, rekonèt valè ou. Twazyèmman, konstwi yon nouvèl vizyon. Twa eleman sa yo ekstrèmman enpòtan pou ou. E se pou rezon sa m ap envite w pou w pase a laksyon dè mentnan. Paske ou vo plis ke sa yo di w ye a. Ou vo plis ke sa w panse a. Lavi w, se ou k pou konstwi l. Avni w, li pa depann de moun. Avni w depann de tèt ou. Donk, kisa w ap fè ak lavi w? Èske w ap kite l echwe? Oubyen èske w ap sèvi avèk li kòm yon kado pou w pwouve a lemonn kòman ou se yon nouvèl vèsyon de pwòp tèt ou? Se a ou pou deside nan moman sa. Jan m toujou renmen di l, bonè w li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Sonje abòne ak chanèl la. A la pwochèn.